Paske gen yon bagay ki te atire atansyon mwen. Yo arete misye nan yon kout pa konprann. E sa t fè m te di ke èske se pa yon livrezon? Men, arestasyon misye, rien n'a été planifié, kontrèman ak sa k ap di. Se tankou yon nèg bezwen w la, l ap chèche w, epi l kwaze avè w nan bon moman. Epi l di, a, an entèl, epi li fè yon kou. E sa t fè, w ap wè ke, paske Badio pa t janm nan kache. Misye alèz. Bon, lè m di alèz, non, non, antre giyimè, paske ou ka wè misye bese fizikman. Misye kite bab li pouse, etsetera, vye cheve l bagay. Kòmsi misye yon ti kras degize konparativman a sa w te konnen avan. Premye bagay m ap di, m te di sa talè an, dcpj gen pou responsabilite pou l jere Badio sou eta sante misye. Paske misye malad. E si gen medikaman ke misye konn pran, yo sipoze aksepte ke l kontinye pran medikaman an, paske n poko vle misye mouri. M klè sou sa m ap di n la wi. Si gen medikaman Badio konn abitye pran pou sik, pou tansyon, fòk yo aksepte ke misye kontinye pran medikaman yo. Si misye gen moun ki konn, ki ka fè manje pote pou li, paske se vre, misye ap enplike nan yon zatrap la, kòmsi gen anpil moun ki abandone misye. Dayè menm frè misye ki te konn jwe foutbòl avè l, e misye se yon wòklò li ye. Misye, yo di, misye konn tape Mario wi ki frè l. Yon bon nèg li ye wi. Hein, yo te konn jwe foutbòl trè byen dan le tan. Men misye se yon wòklò li ye. Sa vle di ke si gen moun ki ka pot manje pou misye, fò yo kite yo pot manje pou misye. Ou konn poukisa? Paske misye enpòtan pou ankèt la. Gen moun k ap mande jistis pou Jovenel, m wè yo arete Badio t fè silans. Bagay sa sispèk. Bagay sa sispèk. Gen moun ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Yo Badio. Menm yon tweet yo pa fè. Pa di tweet nan yon tweet. Bagay. 1750. Ki se manman koze, papa koze, fanmi koze, parenn koze. Ki konn ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Alòske yo fè silans total, silence de cimetière, après l'arrestation de Joseph Félix Badio. Sèvis, ba yon ti kout men. Fò n, fò n, fò n lage ti lòsyè nan zòrèy pèp la tanzantan. Misye gen 6 telefòn yo jwenn nan men l. Fò n konnen telefòn sa yo, chak a kiyès yo apateni. Kòmsi kiyès ki konn pale ak yo sou yo. Gad dènye mesaj misye ekri yo, a kiyès li ekri yo. Gen non k ap site, mwen m pa nan site non moun. M pa nan voye monte. Fò m gen, fò m gen eleman nan men m pou m asire m ke pou n pa vin pran nan fo snaypè isi ankò. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke fò nou, fò nou asire n ke 6 telefòn nan men yon sitwayen, kisa l t ap fè ak yo? Kiyès li gen sou kontak telefòn sa yo? E sa, sa di nèg sa w pa ka jwenn li fasil. Konbyen fwa misye pale Ariel pandan, pandan 2 zan sa a? Konbyen fwa l pale avèk Ariel Henry? Kote l jwenn kòb pou l manje? Chak l al achte manje e nan ti restoran la sou Plèsi nan, kòman l fè jwenn kòb pou l manje? Sa se, kote l travay pandan 2 zan sa a? Fò n konnen! E se yon ti detay n ap chèche, sa enpòtan pou peyi a. Èske misye konn pale a Michel Martelly? Èske l konn pale a Martine Moïse? Èske l pale a Ariel Henry? Èske l pale a Léon Charles? Èske l konn pale a Rockfeller Vincent? Fò n chèche konnen. N ap chèche. A kiyès li pale? Paske gen nèg la m wè ta sipoze ap felisite arestasyon misye, yo tout fè silans. Bagay sa sispèk. Paske l'arrestation de Félix Badio, ta sipoze kòmsi on ouf de soulajman pou les jovenelistes, an patikilye les PHTKistes, si yo pa mele. Yo fè silans. Josette Goudet, n ap chèche konnen J. Frecheur, sa k pase? Ebyen, koute, yo arete misye, e se komisarya de Petyonvil ki arete misye. E bravo ak komisè polis Petyonvil la. Men se pa komisè a t te sou pis la,